Fanm pa respekte gason. Sa k fè mwen menm vrèman pa vrèman sou relasyon isit. Ou konprann? Fi a mete w deyò lè l vle, li konnen tout dwa l genyen. Depi fi an ka sòti, li travay, li fè 2 goud tou, li pa gen okenn respè pou ou. E m fini avèk sa m di w lan. Yo p ap fè manje pou ou, byen ke ou pa bezwen. Tande, travay pa w, li pa oblije se kuizine pou li. Atansyon wi nan, lè kon se yon sèvant nou bezwen. Non, non, li pa gen rapò a sèvant, si w bay mari w manje. Enben, ok, ok, nèg k ap travay k ap ba w manje a, li menm sa l ye la menm? Se yon esklav li ye? Non. Se yon tchoul ou bezwen menm? Non. Yon nèg k ap mete bèl lesal nan tèt ou a la. E bon nèg ki mete l cheri. Non men se yon egzanp mwen ba ou. Li Nice Beauty. Ou menm, ok. Men yon nèg k ap peye majorite bil yo. E gon remak ke m fè isit tou. M poko jwenn li. Ou konnen majorite koup ke m konnen isit, medam yo gen pi bèl machin ke mari yo? Majorite patnè m ki gen madanm isit, bay madanm pi bèl machin ke machin y ap woule. Pi bon machin nan. M poko konnen, m poko viv. Non men se lè w ye. Mwen vrèman Gaby, m vrèman ote pou relasyon ki fanm a nonm an Ayiti. Paske ou ka wè eksperyans lan, ou gon moun ki lanvou ki renmen w, ou gon moun sa k genyen li l manje avè w, ou gon moun ki respekte w, ou gon moun ki konn enpòtans ou. Oh yeah. Oh oh, w ap di oh yeah. Aujourd'hui. Isit, fanm lan leve bon maten la, l rele sou ou, l mete w deyò, l rele polis pou ou. Kòman m ka viv nan kay avèk yon moun, nou just ap pale, kounye a ou gentan rele polis pou mwen. M ap okipe pitit mwen, ou twouve sa m ba w twò piti, ou ban m child support. Ki relasyon moun a moun ki genyen isit? Mwen menm Gaby, m pa ba w manti, m ta vrèman prefere envesti nan yon fanm ki Ayiti, m fè l antre la. Byen ke souvan, byen ke souvan, W ap vin ou pa lè yo vin la, non men fò nou pale reyalite a jan l ye. Byen ke souvan lè yo vin la, ou konn vin kreye yon mons kounye a la. Pa di sa. Non men gen anpil fanm ki vin la tou, bon antre nan sistèm Amerika o, kounye a e Amerika m ap viv ki pa respekte gason, m pa di la moun sa yo. Nan dènye emisyon an m te di w li Gaby, pa gen relasyon san respè. Wi, se vre. Gen de moun, m pral ba w Gaby, gen de moun ou te gen nan vi w, ou ka toujou sonje yo. Ou konn poukisa? Paske yo te respekte w pou moun ou ye a. Wouy pitit! Gen de moun ki inoubliyab. Enben ok, men èske w ap sonje on nèg ki te konn manke w respè, ki te konn ap rele sou w, ki te konn ap frape w? Non. Ok, w ap sonje on nèg k ap mete w deyò lakay li a 5 è di maten oubyen a minwi? Non. Enben ok, kòman m pral gen yon relasyon? Paske, byen ke enpòtans ke nou te gen an Ayiti antanke selebrite oubyen pèsonalite piblik, isit se yon nimewo telefòn ou gen avèk yon dat de nesans. E konsa yo idantifye w, ben e konsa l ye. Sa pa vle di pou otan ke m pa ka echanje avèk yon fanm nan kay. Sa pa vle di pou otan se lapolis ki pou jere relasyon m avè w. Nou pa oblije al nan kot pou n jere yon timoun ke n fè ansanm. Paske nou pa t al devan yon jij pou n te mande l aksè pou n te fè yon timoun ansanm. Pa gen okenn moun nou te mande aksè pou n te viv ansanm. Nou deside viv ansanm. Pou sa depi fi a vin Amerika, tout sa l gen fò l rele polis pou ou.